Èske e pa yon fo nimewo l ban mwen? Ay, medam sa yo, m pè yo. Ka ban m fo nimewo, m pa janm konnen. Lavi. Lòt la ap fè stil li menm, li byen sou sa wi. Bondye t fè m kwaze l ankò wi. A bon sou li kanmenm wi, bèl sexy. Ooh. Lòt la pa mal tou non, lòt la gon dash menn. Chè. Sexy a t sou sa e sou li pou m rive. Bèl sexy. Chè. Shit, sa misye met nan bagay la la menn? Ah? M te ba ou frè m. M te ba ou menn. Non men ou pa ka pran pou non si ou pa ka pran pison met nan po menn. Bonswa menn. Avan w manke vòlè bous mwen menn kounya m bay mawon pran ou bwè menn. Non se swaf, swaf. Jèn gason e swaf wi swaf. Ah monchè. E pa m ta vin mande w, m ta vin mande w m di w èske m ka pran pison ladan l. E yon pipo pou met ladan l. Bon kite menn jèn gason e menn avan w manke pran bous mwen kounya. M pa aprè m pa t manke pran bous ou frè m, m te di w konsa ke m pral yon kote m pa t gen kòb machin. E bon e bon pou ou. Non fò pa fè sa menn, m pa ka, non ou pa dwe fè sa menn. On bagay ou pise ladan l ou pran ou mete l nan lari a menn. Nenpòt moun ka pran, depi w pise ladan l nenpòt moun ka pran frè m. Jèn gason pa vle travay. Padon Bondye la mwen te ba li l e li pran afè l. W ap kite kounya. A ba li. Gade layite kò l. A pa janm p ap dòmi an gwo kako. Mwen m ap dechire l pou li tou. An an. Magali, pou granm maten sa ou gentan ap vin wonfle la? Magali wi. Magali. Wi, granm maten sa epi ou gentan ap vin wonfle, gade koze mesye. Epi tant men lou tou wi. Magali. M poko pè kò yo. M kouche nan kabann mwen enpeche m dòmi. Sa w di m nan la? Kòman m ap anmède w la? Hein? A e dòmi ou vin dòmi la? Epi tou kote lòt timoun yo? Granmoun sa tankou yon espedisyon depi l parèt l ap pèsekite moun, pèsekite moun. M pa konprann ou menm. W ap vin la kounye a w ap mande pou timoun yo. Epi tou mwen menm tou, afè bagay de kay la, m pa ladan l non mwen. M pa ladan l mwen menm. Ou kite, ou pran nou, ou kite nou anba, ou sòti ou pa janm vin, ou kite nou nan yon M sòti, enben nan kay la pou m te rete. Ou pa janm vin. Nan kay la pou m te rete. A ki ou panse konnen nou ta pral rete anba? Ou genlè panse chita bay. E sa kè chak jou ou layite kò avèk gwo kako sou ou. E chire m poko chire yo. E chire m poko chire. Epi, epi m vin la ou pa menm mande m pou m fon ti apiye bò kote w la. Ki bò w ap apiye a? Menm benyen w p ap benyen. Chak jou yon sèl rad. Benyen m p ap benyen? Chak jou yon sèl E travay ou pa fè? Ou pa konn ki sant ou pran. M pa ka konprann ou menm granmoun sa non. E sa m rayi avè w la? Ou toujou ap vin. Mezanmi. Ki travay m pral fè a? Bon menm benyen w p ap benyen, ki pou w bay moun pou moun kouche bò kote w? E lè m al travay, si w te konn kisa yo fè pou pran swen mari w, ou te sipoze met dlo nan kivèt mwen, ou rele mari w, ou mennen l nan douch, ou pwòpte l. Se pa sa w fè ou menm. Se pa sa w jere. Bon, w konprann sa w di a la. E sa w bezwen, sa w tann. Epi, e pa m vin kouche bò kote e rad w prale. Nan avèk yon pakèt gwo. Epi avanse non, kote w pral. Gade, pa mwen menm tande. men m gentan fini l. Gabe! Gabe! Wi manmi! Bagay sa e plas li? Ah, talè lè m t ap fè, lè m t ap fè devwa la. Ou pa gen kote pou met anyen ou menm. Menm laptop, laptop sa la tou e plas li? Wi, sou li m t ap travay talè a manmi. Wi, poukisa? Tèt chaje. M p ap lage l atè la menm pè. Ta p achte lòt mwen ou t achte l? Sa te deja fini deja. Bon sa w genyen ti figi w frijèt konsa? M pa gen anyen non bebe. M pa gen anyen non. Ou kwè w pa gen, m pa konprann ou non mwen menm. Fòk wap pale anpil konsa. Epi tou m la. Anyen ou pa p ede moun fè. M la, m la tou fòk ou banm gwosè, gwosè rimèd sa. Fò m ba ou l ou pa ka penyen ou fin penyen tèt ou l sou tab. Kote w konn wè bagay sa? Manmi sa e pen li ye? M pa bezwen konnen pen fouch sa li a m pa manman l m pa papa l. Kisa w gen la pitit? Ah, m gon yon bagay k ap trakase m la vre, men se pa apwopo de mwen menm non, se yon zanmi m ki esplike m yon bagay, bagay la tèlman fè m mal, kòmsi li mande m yon konsèy, men m pa wè sa pou m di l. Men, chita pou m tande sa w ap di a byen. Pa manyen m mesye, pa manyen m. Sa gen la? Pa manyen m, ou p ap benyen, pa manyen m. M p ap benyen. Ou monte yon kabann ak yon pakèt pil bagay sou ou a. A vle di m la, a vle di o. Jan m wè w ap fè ti estil sa la, ou p ap ban m yon bagay aswè a? Ki bagay m ap ba ou a? Menm benyen ou p ap benyen menm. Nenpòt jan sa ye, fò w ban m yon bagay aswè a wi. M fatige, m fatige. Ay mwen fò m tranpe mèch mwen wi. M fatige, m fatige. Men, men, an palan de sa tou cheri, M gen anpil bagay pou nou pale wi. Cheri m di w m fatige, n ap gentan pale sou bagay sa yo. Mwen menm tou m gen bagay pou m pale ansanm avè w. Men ok, kòm ou mande m aswè a m ba ou l. Pa gen pwoblèm men, demen si Dye ve. Ok, li gentan fin ta, fò n kouche pou n dòmi. Kè, m gon pipi kenbe m la. Kote bokit pipi a ye la? Gade nan kwen an w ap wè l. Ok cheri. Ok, m pa bezwen di w se zanmi manmi, se de tèt mwen m ap pale. Ok, ou konn pè kòyò? Ou konn pè kòyò? Ok, ou konn pitit fi li genyen an, Francesca? Wi, m konnen l. Poukisa w oblije ap fè min konsa? Mwen poko menm pale avè w ap fè min. Aprè pandan m t al bò lakay li a manmi, m wè l e m te kanpe l pou m pale ansanm avè l. M di w manmi, m renmen l. Ou renmen l? Kòman w renmen l nan? Kòman m pa ka renmen yon moun? Ki e pa fon ti fi sa m konn wè a? Kiyès? Francesca manmi. Ki Francesca sa? Kote lòt bèl ti dam ki konn vin nan? Ou vle pale de Loud? Wi Loud. Ah manmi, manmi, santiman m gen pou Francesca. Yon ti dam trè janti, byen bèl, lè l ap toujou nan ti chache makèt li. Byen ke e pa makèt la ki enterese m. Men pale m de li pito, ou renmen l. Men manmi. Bon pa gen gou menm non. Se pa kesyon de pa gen gou manmi. Sa ka rive kòmsi sa m resanti pou Francesca se pa li m resanti pou Loud manmi. Sa k ap pase m de Francesca Sa k ap pase w de wa? Se pa li menm k ap pase m de Loud manmi. Fòk ou ka konprann santiman, santiman pa vle di kòmsi se moun ou menm ou vle an. Si se Francesca m renmen an manmi, ou pa ka pale m de Loud. Bon m trè pa anvi tande w la wi paske mwen m gen tèt mwen pou m al penyen m gen pou m al fè kò m bèl la m pa gen tan pou m tande bagay ou a. Si w ap pale m de Loud m ap tande l. Manmi. An pasan, vye cheve sa k nan tèt ou a, kilè w ap retire l menm? Manmi m ap retire l, ou pa bezwen pale de li. Mezanmi wo, mwen pa jwenn yon tab yan ale devan. Sa tande a m fè fè yon ti melanj mwen m tande safran, zo devan, bra kochon, feeling plis. Bon sa k pase? Konvèsasyon an fini la tande. Se pa ou m gen pou m pale. Gabe, mwen fini la ok. Mwen fini, m pa gen anyen m ap di ankò. Mwen poko konnen kisa m vle di w non cheri. Leve! M fini, m fini, m fini! Leve, leve, leve! Ay ou renmen, ou renmen. Leve! Ou kite bagay ou la wi. Fè, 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 fè. Men pitit pè kò, yò, sesi. Radòt sa m te ye mwen. Men kòb. M pa gen kontwòl nèg yo menm non menn. Manyen kontwòl Big, manyen kontwòl Kido. M wè nèg sa yo depi avan yè wi menn, depi avan yè m wè nèg yo wi. Big la menm li tèlman fawouchè li menm menm menm. Big la tèlman fawouchè menn. Antouka. Depi yè map rele Wewe a m pa janm ka jwenn li. Bon m eseye rele l ankò. Telefòn li ap sone li pa janm pran. Ah. Se pa tifi sa rele m la menm, tifi yo bay pou loud la rele m la menm. Ah. Alo. Bonswa. M anfòm e ou menm? M pa anfòm non. Ou mete m ap soufri. Loud, ou nèk rele m, se, se, ou, kòmsi fò ta di w moun, se konekte ou konekte nan yon kouran, ou nèk rele m, se lage w ap lage, ou nèk ap lage. Ban m di w Loud, se pa renmen ke m pa renmen w, men gon ti pwoblèm, jis gon ti pwoblèm, e kòmsi nan relasyon an, m just poko ka esplike w li, men, yow, eseye ban m yon ti chans man, ban m yon ti chans, m di w sa, ban m yon ti chans. Depi yè m ap rele w m pa ka jwenn ou e ou pran randevou pou w vin lakay mwen ou pa vini. M al lakay ou m pa wè w. Ou te gentan vin lakay la pandan m t al nan tounaj lan, ou te gentan vin lakay la? Men cheri, si ke ou ban m randevou, ou di konsa pou m vin kote w. M te vrèman, vrèman, vrèman okipe, se sa k fè ke m pa t vini, se pa fòt mwen. Ya, se pa t fòt mwen. Kibò w t ale? Ok, m t al nan tounaj. Tounaj la gen plis enpòtans pase m? Kòman sa? Se pa kesyon de tounaj la plis enpòtan ke ou, se pa sa. Èske w tande m di w tounaj la plis enpòtan ke ou? E pa sa m di. Men m t ale nan tounaj, but lè m te vini an, te twò ta, m pa t ka vini, se sa k fè sa. Anfèt, se sa l ye bebe, sinon w pa t ap fè m bagay konsa e w pa rele m pou avèti m sa. Enben ok, pa gen pwoblèm e m panse ke demen si Dye ve oubyen vandredi m ap, m panse ke m ap fè yon jan pou n ka wè kanmenm. Enben ok, m ap tann ou lakay la. Ok, bye. Bye. Mwen kontwòl big non men kèt fò misye ta banm baz wi m bezwen misye men fòm ta ba misye bri men m pa gen kat sou telefòn mwen non. Yon bagay avèk ou. Se lòt jou lè w pa t la, Francisca rele m. Lè m al nan jaden an? Non, eskize m, se pa pandan ou t al nan jaden an, lè w pati ou pa t janm antre nan kay la. Ou pa wè se lè w vin jwenn nou, nou kite kay anba, nou monte. Se lè sa. Li rele m, li di m konsa, gon seri medam k ap pede anniye l pou rad l ap mete. Ou konprann, sa pa fè m plèzi ditou, ditou, ditou. Sa vle di y ap bat pou yo gate l lè y ap pran tèt li konsa. Men m pa konn anyen. Nan kisa w ap lote m la? Di m nan, dènyèman, Francesca te di m konsa gen anpil timoun k ap anmède l. Li te di m sa deja. Men, e sa ke ou menm m bay tò a. Paske se ou k nan kay avè yo, mwen menm tout tan m deyò. Se ou pou pran, pou veye sou timoun yo. Se ou pou veye sou timoun yo. Bon, si m pa la, e pa ou pou, e pa papa a pitit ki leve, e papa a manman ki leve pitit. Se ou menm, si mesye a pa la, se madanm nan ki pou pran swen timoun yo. E sa ki a, e ou m ap toujou bay tò a. Ban m di w pè kò yo. Kounye a pou sa m konnen m gen pou m fè. Lè m chita nan aktivite, men si w konnen ke m ka veye timoun yo, sizanka ke m voye yo. M pral veye yo. Premye aktivite w genyen se timoun yo wi. E vre? Premye aktivite w genyen pou w jere se timoun yo pou w jere wi. E vre? Sòl pou m peye, e pou nou kapab jere tout sa nou gen pou nou jere yo, se sòl la pou m travay pou m peye. Enben, sòl la toujou cheri lè w peye l la, se e pou timoun yo pou w ka jere pou timoun yo wi. Enben, si w ap si w ap jere sòl poutèt timoun yo, men avan tou fò w jere timoun yo tou. Se sòl la ki enpòtan, se sòl la fò m fòk mwen gade fò m jere biznis an m kapab peye sòl lan. Ou wè sa w di a li enpòtan, men mwen m pa gen tan. Pwensès ka chape, li kapab kontwole tèt li, li konn byen, li konn mal. Ok? Li konn byen, li konn mal. Ban m di w yon bagay an palan de sa. Lòtrejou pandan m sòti m ap antre, ou konnen pandan m ap monte anba nan plato, ou konn koup bò anba. Koup dèyè kay Ti Manni an. Bò gwo madanm ki gen gwo pil vant lan. Ti Manni! E li menm. Lè m ap tounen, m wè de vakabon. Kounye a m pase, m di, Bonswa, pitit mwen yo, kòman nou ye? Epi yo reponn mwen, gen youn ki wòt on kout pete. M wè l pale, li fè sin a lòt la, li touche lòt la. On ti bata! Wi. Epi lòt la menm menm, li tankou mèt minwi. M pa konn sa l ye mwen menm. E do ba yo samdi. M pa konnen. Kounye la, jan yo pale a, m sispèk Francesca nan yon bagay avè yo. Sa Sa di m la? Wi. Pase m voye Francesca nan dlo, l pa janm tounen. Francesca, ou gen anpil bagay pou di m la wi. M pa nan anyen non papa, bagay m pa menm konnen yo. Francesca, ouvè dan w pale avè m. Ou pale fò wi. Oh, gen, eh, gade misye, gade. Kounya m sou nou la wi frè, antre nou menn. Kaka. Sa k cho, sa k cho. Yo, m fèk ap pale de ou la wi frè. Kaka, M apèn sou nou la. Sa vrè. Mwen m la wi papa menn. Pa ti ji m ap bwè non, ti ji menn. Sa k cho, sa k cho. Sa k cho. Monchè, bagay yo anpil frè m. Ou pap vin trip sou mwen la lakay mwen la non papa. Ou pap vin trip non, chita la non menn. Kot nèg yo ye? Monchè, m kontwòl ti dlo a depi avan men non sèl nèg ki ban m bri la menn. Kiyès? Sèl Ricky ki te ban m bri la avan yè, manman misye vini. Mwen misye pa janm te ka sòti, manman l vini. Manman misye vini? Manman misye vini wi. Monchè, papa, yo bagay yo anpil wi frè. Sa k gen? Ah, pwomèt mwen ou pap vin trip sou mwen la frè m. Non, bon m tou di w. Depi w konnen sou ti tèt mare a ou pral pale. Manman m la monchè. Pòt la. Baz. Depi w konnen se sou ti tèt mare a ou pral pale, ou pa benyen di m anyen frè. Monchè, m pa fin di se de li m pral pale non, men li gon ti parantèz sou li kanmenm. Monchè, te kwè, men, yè frè m, yè pandan m ap pale de Francisca, m rele manman m. Nan men, manman m genlè nan kay la men, li wè m kòmsi m on jan pa fin twò nòmal. Li wè m on jan tris. Kounya menm, m te fin fè on devwa menn sou machin nan, m te fin fè on devwa. Epi pandan ke l ap fè netwayaj, li tou rele m, epi tou m te gen yon fouch. Fouch mwen an te sou tab la tou. Li tou rele m pou m vin retire machin nan ak tout fouch lan sou tab lan. Yow! Li tou wè m, kòmsi li tou jwenn espas pou l tou di m oh sa m genyen, li wè vizaj mwen ale konsa baz. Kounya la menm bon, ou konnen manman m alèz avè m pandan ke li dwòl, pandan ke li dwòl men l alèz avè m. Oh oh, m anèk avan tou baz, m vini, si m konnen menn m fon erè menn, si m konnen m di l se pa de mwen m ap pale, m fin di l se pa de mwen m ap pale wi, men lè m wè m kòmsi m pa ka kòmsi ap bay manman m manti menn, Yo, m di l se de mwen m ap pale bro. Oh oh! Mwen nèk di l èske li pa konn pè kòyò? Li di pè kòyò? Wi, pè kòyò! Kounya m di ou pa konn pitit fi l lan? Li di ki pitit fi sa? M di Francisca. Li di Francisca? E pa sa m rayi, e pa sa wi sa m rayi avè l la menm. Kounya la menm m di, ah, pandan m t al bò lakay Francisca manman, m te wè l. E m te kanpe l, li di w te kanpe l. Sa w ye wè la? M di, manman m pa kache tout sa, m renmen l. Woy! Hey! Madanm sa! Li pa fout ou kalòt? Madanm sa baz, li vrèman lè l pa atrap mwen. Li konn de kiyès l ap pale m? Se ti fanm te genyen an, de Loud. Loud, wi, wi. Monchè, m renmen Loud yo. E pa renmen m pa renmen Loud non, men yo, m annik wè Francisca menn, m gentan plis renmen Francisca. Kòmsi m wè Loud menn, m santi ke li p ap ret avè m menn. Sa w wè nan Francisca la? Kòm se moun m poko pale avè l yon jou tou. Non, kòm m poko pale avè l yon jou. Nou tenten mesye. Baz manman m di m konsa menn, pa pale l de ti tèt mare sa. Manman m di m se Loud li renmen. Epi tou, li tèlman fòkè, oh lè Loud vin la, li toujou pot ti makèt. Ebyen sa k gen? Bon mwen m konn jwenn ladan yo menm la. Oh, m konn anvi pran ti bagay. Yo, bagay yo, bagay yo, m poko wè sa m ta fè la. E pandan wè m ap, pandan wè. M chita la baz. Louda apèn rele m la menm. Ou konnen e yè nou te sòti. Men m te gen pou m te sòti ansanm avèk Loud men kounya li di m apa li pa wè m bagay. Te kwè paske l pa wè m nan li gentan vin lakay la la frè m. M dakò avè l. Voye li m vote nou menm. Manan Loud la non baz. Manan Loud la vre. Kòmsi m wè sanm plis mache pou Francesca menm. Se dwa m pou m voye yo. E pitit mwen yo ye. M pa di w pa ka voye timoun ou. M pa di w pa ka voye timoun ou. Se pa sa m di w la Jerry. Mwen di w fòk ou voye sou timoun yo. An palan de sa frè m, apre lè ou fin kite Joana menn, ou tou bay vag oubyen tou? Bay vag. Bon kòman danje menm monchè. Bon dat bon ti dam ki rele Sasou la. E li map swiv la menn. Bon, m bliye bò zen sa frè m. Sasou, m pa wè ki Sasou non. On lè, bon m bliye bò zen sa frè m, bon bò zen an. Ti bo frè. Yon lè m poste bò lari a misye nan bay blag. Pa rete de jan m konn ap fè a. Epi pandan nap pale konsa, epi nou wè 2 medam ki pase. Gen youn ou konnen, manzè gen gwo bouda. Li pa bèl non men men bouda l gwo. Ti fanm, li klè? Wi li klè, li ansanm a Sasou a. Kounya M ka konn wè yo kòmsi ou konnen m pa twò ba. Kounya pandan li gen yon kach nan l tonbe, epi li bese li pran l epi ou konn ti do fawouchè. Nou tonbe ap tchuip. Epi manzè tchuip sou mwen. Yo voye m anlè. Ti bagay kont kiyès ki la bay. M pa okipe yo. Kounya nou dezyèm fwa, pandan m soti bò kay, bò kay patnè a wi menn. Jocelyn? Jocelyn, bò kay Jocelyn an. Paske w te di m konsa, mwen ap, pandan Jocelyn an, misye te ba w kat memwa? Misye poko janm ban mwen. Ah, misye, pandan m sot bò kay misye a, epi m jwenn a sexy a. Ou tou met lapat sou li la? Oh, m rele manzè monchè. Manzè yon jan enterese. Oh, m di m panse menm jan a zanman l te ye, l di, oh, si w gon bagay pa di m la, m konnen. M ap bay may. Epi nan pale pale, manzè ban m nimewo telefòn li menm. Nimewo wi. Ah, wè, depi nimewo tonbe, tout bagay ka fèt monchè. M pa t konn non monchè, li tou ban m non li rele Sasou. Ebyen. Men jis kounya m poko janm ka rele l non menm. Tèlman m pa gen tan menm. Sa w ap tann big? Non monchè. E l di m ka rele l nenpòt lè. Non monchè, oh! Gon bagay kounye la frèm, se kote li a la, se kote fè a cho a, e la pou tou pase wi frèm. Alò pitit, m te vin kote w la pou nou te ka pale. Ah, an pasan, yè swa wè nou byen pase. Oh, pitit, byen enjoy. M te renmen ti tèt plezi a. Ayayay, kilè n ap pran yon lòt plezi konsa la ankò? Ah, fò nou planifye de sa, nou pa ka rate sa yo non. Ou konnen, lavi a gen sa ladan l tou, fòk nou pran plezi nou tou, paske ou konnen yon limena pa yon jwèt. Ah, ou konn sa, ou konn sa depi anlè. Se sa menm. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M la wi, sa regle? Ah, anyen menm. Sa w pot pou mwen la menm? Ah pitit, anyen, m pa pot anyen, ou konnen. Kounye a la toutan e ze ou vin pran sèlman ou pa janm ka pot anyen pou moun? Woy, sa w gen la? Hey, ala ti fanm renmen ze. Ah, ou konnen, depi se konsa, fò nou renmen ze. Ah, tèt chaje. Bagay yo bèl lanmò, gad jan w limen. Ah, kote sa? M ap fè efò. W ap fè efò? Enben efò sa genlè resi twòp. Pa pale de sa frèm, m wè w gentan mouton tèt ou pati akoz de fanm sa, fanm mòn sa kap baw pwoblèm nan. Fò siveye tèt ou nan vil la tou wi frèm. Hein, sak pase? Vil la vin pyeje la wi frèm. Sak pase baz? Gon patnè menn, m pa kache di w menn, pandan m poste menn. Hein. Map pran ti van menn, m te cho menm chemiz ki te sou mwen m retire l. Pandan m poste bò lari a, m konnen bò lakay m, map pran ti van menn. M wè misye parèt sou mwen menn, sa banm detay bagay sou kisa l ye sou mande misye sou mande m. Misye manyen m ankò menn aprè menn mòn kalvè menn, pandan m mòn kalvè map siveye yon ti fanm. Ou tout kote? Mwen chache map chache monchè, kounya m gon yon boutèy nan menm, yon bagay m ta bwè, m fin bwè l. Kounya ou konnen m pa ka jete bagay la nan lari, m kenbe l nan menm. Epi m gon pipi k kenbe m. M pase dèyè machin nan, m pipi nan boutèy la, epi m tou al avè l, mete l kote m nan, lè m prale pou m annik pran l, pou m al avè l. Pandan m ret konsa m ap panse a fanm nan epi boutèy la dèyè do m nan, m tande pff! Lè m fout m gade, vòlè a ankò. Li wè l! Li wè l se. Non, li byen pran, li sa ap kite m. Li vin bon sou mwen defwa. Enben mwen bon sou li defwa. Enben ou bon sou li wi. Wi, menm lè m pa t prepare bagay pou li vre. Manman. Li sa ap kite visye menn. A men. Fò je a misye a. A men yon granmoun sanwont misye ye. Misye wo menn, misye gen gwo lestomak menn. Fò si vo papa, misye ap ba w souri, ay tèt ou deja pa la. Ou pandan w ap esplike yon bagay, ou fòk ou rive sou sa. Kòman tèt mwen pa la? Yo, m pa konnen tande papa, kòm nèg yo pa la, m pa ka fè pil tan. Ou gentan ale men. Ah monchè, m ale monchè men. Ebyen ki pa chalè non. Ebyen baz, m pa kache di w sa, depi w wè mi, depi m ta kwaze misye, kòm ou gentan esplike m tout defo misye genyen, monchè m pa kache di w sa, m ap met nan lavi misye. Ah monchè, anben ok man. Ye bro. Ya, salye manmi mwen. Pa pa enkyete non. Ye ye. Pa bliye, pa bliye men pou rele ti dam nan non frè m. Ye. La gentan rive sou mwen la tou wi. M al benyen. Wi, m pral prepare m. Loun. Kòman sa? Bon m vin lakay ou cheri ou cho nan kòm pou m vini kounya pandan m vini wap di m antre konsa? Chaje.